Nda supli yo, nda konsey yo tou Mon prezident, prezident jovenel Gon tèt chaje yo gen pou vô ba ou la pa pral dande Pa akseptel Pa akseptel Pa akseptel Gon bagay ap vine seye sou haisyen Pa akseptel dande men Pa akseptel Met gason sou Pa akseptel E ke bon djè proteje yo Ke bon djè kache yo Sanè gyo bezyen yo se eseye ya Se pa sou haisyen pou vinde a se ekzempl A se haisyen pou an laboratoa Ne gwa fe yi seyo, si pou fe yi seyo an de laboratwa la kayo. Men, m, kon, m konseyo, il e vre ke m kono gen, tu l probleme. Il e vre ke m kono e peyi a komplike nan men. Men, tet chaji sa a mwen fwe. Pa aksepte l dan de? Se konsey, frey Samuel Robus, voye bay prezident jovenel, son ekselans an Haiti. Ke diyo fwe benis, ke bon diyo bon komprehensyon, ke bon diyo met manto prezidentiel la souvre, pou apren di oui, lè pou di oui, pou apren di non, lè pou di non. Pase se ou fè nou sa, se ou fè nou sa pou al aksepte, pou al pren presyon, nan men kelke que so a goli dek ta gen sou la te, ki, vle, ki vin prezento ou, te chaje ou a sou fòm ed, la vin sou fòm ed, e boutan se pa ed vre. Je, non, non selman histwa sa ekri an liv, nan liv, goun mouvi te ki te soteke le tchoy, nan mouvi sa, se si gen moun ki wèl well, mouvi sa deja, te goun wak ki te kupid, mse toujou reme le ap bel bagay gratis, paske l se wak. l'autre nation qui était en guerre avec lui, et puis qui fait le cadeau, qui présente le monsieur un bel cadeau, un gros cheval qui fait en bois. Et cheval, tellement gros, il plus gros que ce statut de la liberté. Et puis, monsieur est entré, cheval là qui fait en bois, on a coupé la caïl, on a même tout préparé. Et puis, voilà que, un dans cheval, ça... T'es chargé, on sait, de gros tireurs d'élite, gros soldats, gros necs, necs qui congoument. Et puis pendant un pays pendant une nation abdome, et puis il y en a cheval. Si vous voulez vérifier, regardez le movie sacré de Troy. Ok? T-R-O-Y. T-R-O-Y. Et puis soldats, ils sont dans le cheval-là pendant la nuit. Ils font tout dans le cheval bois et puis ils sortent, et puis ils sont assis pays Epi yo asasine tout moun. Yo pren tchoy ki te vil. Yo pren peyi tchoy an eritaj. Kombyen kom pa yo. Gede bagay woun moun ap fwo ap ba ou moun frey. Ou, ou ka kompren se pou byen ou. E boutan yon lolo. Lap lolo lo pou lala ou. Lors se prezident. Lors se prezident. Met ga son sou pou prezident. Lors se prezident. Ouwe ouais, mwen mwen se paste mwen. Mwen kon chan de esperance nan mwen. Mwen kon bib nan mwen. Men vade se tan mwen toujou ete haisyen. Lors se kretien. Lors se kretien. Sa pa ve di ou suspende sitwanyen lor sekretyen. Sa pa ve di ke ou suspende sitwanyen peyi ou, le pou nou pale pou peyi nou, se pou nou pale pou peyi nou. Par konsekant, mon chèr prezident, tèd charge sa, ou ya vin preba ou prezante ba ou sou, sou form edla, mèm se gen lot moun ni pral profite yo de milyon, mèm ou mèm se pou kampe, pou di nan. Pe pa yi se gen sitwanyen lakay di. Pe pa isen gen, gen jenjam lakay li. Pe pa isen gen zon lakay li. Pe pa isen gen, la... gen, gen lay lakay li. Pe pa isen gen bay ki ame an pi lam li enon lalwa. Ou, oh, pe pa isen gen fèy solide lakay li. Ou oh, yes, ok? Pi ton mbou ete nou toujou. Pi ton mbou ete nou toujou. Pi ton mbou ete nou toujou pou nou chapè. Paske, paske se wap kal, ou oh, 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 al aksepti dat sokol vaksin, te chaje vaksin sa, se nasyon an. Se nasyon, ya pa sa sine nan moun. E pa bli, ti boute sa ouen wabite ya, son boute jusqu'a prezen les ot bezwen. Prezident, se freyo ki bo konsey sa, soukouten, ou wapen vin gran nan histwa peyi ya. Ke bon diyo beni yo.